E vwala, ou toujou sou Radyo Mega, w ap swiv jounal Mega Maten pou maten vandredi sila. Jan n te anonse l yè la, sitiyasyon an li te trè trè konplike ayè maten nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens nan avèk mouvman spontane sa, mouvman panik sa k te kreye nan divès kote anndan peyi an, sitou nan Pòtoprens, sou Dèlma ak nan Petyonvil, kote, enben, rezidans ofisyèl PM nan li menm konnen moman trè difisil. Kote anpil polisye an inifòm, gen sila tou ki pat an inifòm, ansanm yo t ap fè mouvman sa nan divès kote. Men fò nou di byen, mouvman sa ki te kreye gwo van panik nan divès ri nan kapital ayisyèn nan, men gen rezidans ofisyèl PM nan ki se, n ap di, Premye Minis Ariel Henry li menm ki konnen move moman e, enben, polisye pwotestatè yo ki te pran rezidans ofisyèl PM nan kòm sib yo, polisye an inifòm, pou anpil nan yo ki te an sivil tou, ayè jedi maten an te deside la pran lari an, enben, anpil dega materyèl te anrejistre, yo te an kolè swit avèk, ann di lanmò frè Damy yo ki pase nan Lyankou ak Metivye pandan wikenn pase an, sa ki te mete polisye yo te tèlman an kolè, yo te deside al chache, al pale avèk PM Ariel Henry nan rezidans ofisyèl li. Menm lè Ariel Henry li menm pa t an Ayiti, men rive nan rezidans ofisyèl PM nan, gen anpil kout bal ki te chante nan espas sa. Polisye ki t ap asire siveyans lakay PM nan nan Musso, yo te oblije riposte fas ak gwoup polisye sa ki te an inifòm e sila ki te an sivil yo. Polisye ki te lakay PM nan te lanse anpil gaz lakrimojèn. Polisye pwotestatè yo te tèlman an kolè, yo te pete, yo te plat anpil kawoutchou machin ki te nan espas lan, yo te kraze anpil vit machin ki te nan espas lan tou, yo te kraze kamera de siveyans ki t ap anrejistre yon ansanm de imaj. Kidonk polisye yo te tèlman an kolè, sitiyasyon sa te kreye gwo van panik nan Musso la, nan Dèlma 60, e sa sikilasyon pa t kapab fèt nan zòn sa. Anpil monte desann t ap fèt, anpil kouri te genyen akoz mouvman pwotestasyon, akoz mouvman ki t ap fèt nan zòn sila. Jan n te di a, kisa k t alabaz polisye sa yo te an kolè konsa? Se swit avèk lanmò polisye frè Dam yo nan Liancourt, 6 ki mouri anba bal bandi, e yo tou te pwofite tou krache kòlè yo aprè nèg ak zam vandredi ki te 20 janvye a nan Metivye kote bandi te touye 3 frè dam yo sou plas, gen youn ki disparèt e yon lòt sòti blese. Polisye yo, yo menm yo kritike konpòtman chèf gouvèneman Doktè Ariel Henry ki se chèf CSPN nan, Konsèy Sipè Polis Nasyonal la, yo di ki fè silans, ki pa di anyen nan kesyon nan fason ke polisye yo ap mouri an. E sa k fè yo te an kolè yè e sa te bay anpil pwoblèm nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens lan e yo te deside al pale avèk Ariel Henry lakay li pou di l kisa l ap di nan koze sa kòm chèf CSPN, kòm premye minis, kòm jodi an la se li menm ki genyen kontwòl leta, aparèy leta nan men l, yo twouve ke li fè silans, li pa janm di anyen nan fason bandi ap touye polisye anndan peyi an. E pou n di byen, nou pral vini avèk sa tou, e yon ti rapèl, yon ti rapèl sou sa, sot nan espas 12 jou, nan espas 12 a 13 jou, gen nenpòt 13 polisye ki mouri, si n ka pran sa ki pi fre yo, n ap sonje 2 mouri nan Westeyèn bò Kafou Fèy, an n di e 4, m ta di anlè sa, piske, wi, 3 mouri sou plas, youn disparèt, o total gen tan bò 6, lè w gade la, e nan Lyankou, 6 mouri sou plas, kidonk, ou deja kapab di nan mwens ke 15 a 22 jou, nenpòt 12 polisye mouri sou plas. Kidonk, tout sa yo te pouse kòlè polisye yo yè ki fè yo t al pale avèk Ariel Henry, n ap raple e n ap mete aksan sou sa, ki se chèf CSPN nan, Konsèy Siperyè Polis Nasyonal Dayiti an. N ap toujou rete sou menm dosye sa aprè yo te soti kay nan rezidans ofisyèl premye minis yo te pran direksyon ayewopò yo t ale nan èpòt la puiske polisye pwotestatè yo te rantre nan salon diplomatik ayewopò Toussaint Louverture lan pou anpeche sòti premye minis Ariel Henry ki te soti patisipe nan setyèm somè CELAC la ki te fèt pandan semèn nan nan Ajantin. An kòlè, polisye sa yo ki denonse asasina frè dam yo nan Liancourt nan mèkredi egzije ke yo kapab gen mwayen ki mete a dispozisyon pou yo kapab afwonte gang ame yo. Aksyon inedit sa ki pwodwi nan salon diplomatik la te retade vòl komèsyal yo ak domestik epi l te mete chèf gouvènman nan yon movèz posti. Wi, n aprann ke Ariel yo te oblije kouri janbe avè l nan ti Te gen yon pwen de près pou te bay, yo oblije anile l akoz sitiyasyon sa. Wi, m ap gade 2 videyo la, polisye yo te tèlman an kolè, m ap gade 2 polisye ki t ap asire sekirite Ariel. Ariel Henry. M wè gen yon nèg ki a vès yo wi ki tap ki te vrèman ap pran bouskilad nan men anpil polisye ki te an kolè, kidonk andedan salon diplomatik lan, nèg yo te vle antre, yo te vle antre. Èske yo ta pral pale avèk Ariel dousman kòm de moun, kòmsi m pa konnen kòm de moun zanmi k ap dyaloge, oubyen èske jan yo te an kolè lan vrèman yo ta pral komèt aksyon? Men sitiyasyon te trè konplike piske te gen anpil lese frape ant polisye ki t ap asire sekirite Ariel yo nan ayewopò lan avèk polisye pwotestatè paske yo te deside fòk yo al pale, fòk yo rantre al pale avèk Ariel Henry ki pa t menm ka gentan menm fon ti pale lè l rive nan salon diplomatik la pou n ta di bon pou l te ka prezante bilan vwayaj li nan patisipasyon nan setyèm somè sila jan n di a se ti nan ayoga la yo te kouri travèse avèk misye pou ke polisye yo pa t on di pa t mete men nan kòlèt Ariel Henry. E kidonk, èske te gen jilè sou li? Kòm wè misye mache ak jilè sou li, bay tèt chaje nèt. Nou pa konnen, nou pa t gen foto ki te fèt. Nou pa t ka wè misye tou, Nou pa t ka wè l, nou pa t ka wè l. E perimèt ayewopò Toussaint Louverture lan, se te kawotchou k t ap boule. Aktivite yo te sanse paralize, anpil kawotchou k t ap boule, selon konsta repòtè nou ki te sou plas. Wi, misye te nan kache anndan, kidonk, se te anba biwo menm yo te eseye mete misye, pou w konprann, paske yo pa t vle pou polisye yo te al komèt aksyon sou towo sa. Jan n te di a, polisye yo t ap fè mouvman nan lari an ayè jedi an. Plizyè polisye ak sitwayen te pran lari jan.